Oh, fanm nan di pa rele. Oh, bebe. E se pa w koupe apèl la sou mwen. Ou fin banm ti kòb la. Sa vle di sou bagay serye ou ye kanpe la vre. Oh. Mesye, genlè e pa fanm nan sou tout bon ye. Bebe, e pa, se bebe si m si w wè m te pran yon moun, se jis moun yo, daprè sa k te pase a, kounye a moun yo t ap di pou m te mete yon ougan, se sa k fè m te pran. M pa te anvi fè sa non bebe. Ou pa oblije fache avè m. Men fanm nan di kisa pou m fout fè. Oh. Oh, genlè fanm nan sou serye avè m wi. Anben, m ap pa gen lòt opsyon. Si se konsa, si se konsa i kanpe, ok. M ap pa gen lòt opsyon. Kòm y ap voye vwa, ok. M ap. Men sa ougan te di m. Ayayay pitit gason m sa kap e Batiko sa zombi sa ap fè la kisa k pase ou pa bay zombi yo manje sak pase ah ah yo kòmanse klere fè zombi sak bò kote m la demaske bò kote m la degaje w pou bay zombi a manje pou mwen rapid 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 Batika bay manje. Enben ok Batika, degaje w al bay zonbi sa manje epi soti bò kote m lan la. Ok, m ap kite voice la woule, kounye a m ap voye youn, m ap voye youn pou, m ap voye youn pou ougan. Ougan rele sa m fè se li mwen. Miche Latibonit ye. Non, li pa vle voye kòb la, pa gen pwoblèm. Ban m voye, ban m ekri rapid. E bonswa papa, bonswa. Kòman bagay yo ye, kòman bagay yo ye? Bon, m pale avè demwazèl la wi, li plis kanpe sou rizivye m olye pi fè yon bagay tout bon, ou tande? E bon kounye a la li m rele li rakwoche, li fè m konnen pa fout rele l sou telefòn ankò. Li di m pa fout rele l sou telefòn ankò. Ok, e pita la m ap fè transfè a pou ou. M ap voye 80 dola pou ou, men se 5000 pèso m ap voye, m pa konnen si l ap bay 85 dola konsa m kwè li ka bay. Li di si gen lòt ti engredyan pou w achte, w ava achte yo. Sa, e non, e m pa kapab ankò. Tout kòb m ba fanm nan, monchè se kòb sa ki resi twòp pou mwen. Kòb sa resi twòp pou mwen. La pa gen pale anpil menm. W ap voye 80 dola ameriken vini pou nou kapab kòmanse achte materyo yo toujou, pou nou kapab fè travay la pou ou. Paske nou bezwen ale devan bawon avèk yon ti bout balèn san sèvi. Ou wè sa m di w la, pou n ale devan bawon, pou nou kapab envite 21 nasyon, epi pou nou kapab fè travay la, pitit gason m. Depi w voye kòb sa, pitit gason m, nou kòmanse fè travay la. Aprè 2 jou, ou mèt mennen ankèt pou konnen si moun sa ap la ankò. Paske nou bezwen, dayè nou bezwen vyann pou n manje mwa desanm nan, nou poko menm gen vyann menm pou n manje, pitit gason m. Se degaje w, pitit gason m. M pa te anvi fè sa, men kòm m wè se konsa li kanpe, mwen m ap kanpe konsa tou. Si w bezwen travay la rapid, prese prese, degaje w, pitit gason m, voye kòb la vini. Ok, pitit gason m, de tout fason se ou m ap tann. Depi w voye kòb sa nan 3. Sa pa e kou men e fòse e kou sou li a m anvi tande w, m anvi tande w. E li konn fè ekri m wi, m konnen m bloke w deja ou ekri m, gade de koze mezanmi. Ou tande? Enben, ou te gentan fè l, si w pa t gentan fè l, ou te gentan fè m pa gen pwoblèm ansanm avè w, men sèlman m ap di w fè l piti, fè l gwo paske mwen menm kòb la w te voye pou mwen an se tan m te fè chita pale a, se tan m te fè chita pale. M pa ta kwè se konsa w ta reyaji. Se tan w te fè chita pale a. Ah monchè, m pa ta kwè se konsa w ta reyaji. Ou pa ta fè bagay yo konsa. Bon, n ap byen pale. Se ou pèdi tan, m pèdi tan tou. De tout fason, m pa kwè se ou k ap pale a vre non. M pa kwè vre. Antouka, mwen m pa kwè. M anvi tande w jis mwen. Ou konnen bebe, midi midi. Fòk m tande w, ou konnen lè sa m nan poz. Fò m tande w bebe. Silvouplè, fè sa pou mwen. E vwa a poko ale non. Net la la. E ougan, ougan online. 3 jou sipoze jwenn solisyon ou te bezwen an. Dakò pitit gason m? M ap tann ou pitit gason m. Ok, pa gen pwoblèm. Wi, pa pale avè fanm nan. Ah, manke, m panse si fanm nan bloke m sou sa ankò. Ok, fanm nan la. Alo, bebe. Alo, bonswa. Alo? Wi, alo, bonswa. Alo. Bonswa. Se, ou di, e pa w ap rele fout sou mwen. Bonswa. Oh, se pa w ap rele fout sou mwen. Oh, ou rele.